Enspirasyon m yo fè m gade moun ke m renmen. Pa janm sispann enspire. Toutotan nou gason, se pou nou enspire. Enspirasyon nou yo pa pou fanm deyò. Enspirasyon w se pou madanm ou. E penga w janm fatige enspire. Jou w sispann enspire de madanm ou, la pral chèche enspirasyon an. Dayè konnya l fasil. Rezo sosyal yo, l ap tande menm nan yon videyo. L al gade l yon premye fwa, lè l santi l fatige l pa tande anyen nan bouch ou, li retounen gade l ankò. Si w betize l ka gade l 5 fwa. Epi konsa w ap pèdi pwa, w ap pèdi valè. Enspire. Enspirasyon se nan ou pote l pou I. Pou A, atachman. Moun ke w enspire de li a, atache ansanm avèk li. Lajounen kou lannwit, atache ak madanm ou. Fè l tounen dra pou w kouvri, paske se avè l ou atache. Se poutèt sa, yon sèl, paske yo atache. Atachman l ap pèmèt nou rete o pye de Dye. Kòm kretyen, lè n ap priye ansanm, syèl la ap louvri paske nou atache. Nou deja konnen ènmi atachman, dezatachman. Pa vre? Sa ka rive nan fwaye a, nou pral wè, ban m kite sa pou pi devan. Aprè A sa ki se atachman, gon gwo lèt J. J. J sinifi jèn nan maryaj. Jèn, J, E, aksan sikonflèks, N, E. J genyen an pa, jèn gen yon pakèt definisyon. Premyeman, yo defini jèn nan domèn sosyal la kòm difikilte on moun ka genyen bò kot on lòt moun. Yo rele sa konfli sosyal. Yo di tou li kapab diferan de moun k ap travay menm kote oubyen de moun k ap viv sou menm twa kapab genyen ansanm. Wè. Yo di tou li kapab pwovoke konfli denterè. Li kapab, si w betize, devlope konfli sivil, menm konfli politik de peyi. Enspirasyon ki fè m di cheri, m padone w. Oubyen pa gon enspirasyon ki fè madanm mwen di m li padone m. Epi chak jou, n ap dòmi dozado, epi sa w tande la, Satan ap met ti bagay, nou yonn vin pa vle wè lòt, epi konfli a soti, li kite anndan kay la, li pran lari a. Li tèlman mache vit lè l pran lari, li kouri rive nan biwo pastè a. O, si w betize, se dyak yo k pral chita. Bon, legliz la konn afè w, fwaye w la pa gen valè devan legliz la ankò. Enben, pou w toujou kenbe valè fwaye a, standatize fwaye a, mo jèn nan, on sèl mo a, li pot tout bagay sa yo anndan vant li. Mo jèn nan, fòs ki anime w, ou santi fò w pale rèd ansanm avèk konjwen w lan, jèn. E an biyoloji, chak moun k ap viv pote mo jèn nan andedan yo. A, li fè pati de la biyoloji. Bagay li renmen, gon bagay li tolere, gon bagay li pa tolere. Pe enpòt sa w ta renmen, sa w pa ta renmen, ebyen, andedan fwaye a, ou dwe konnen ou pa sèlman pote jèn, sètadi ou pote yon bagay ki kapab kontrè ak konjwen w lan, men ou pote tou yon bagay ke ou te fè ki rele angajman. Dènye E a, yo rele li angajman. Sa w sot fè la a, se li ki dènye etap la, angajman. Depi w fin angaje w nan maryaj, papa w pa konn afè w ankò. Depi w fin angaje w, ou fin di wi pas la a, enben, asime responsabilite w. Oke? Enben, nou fè tout bagay la la wi aswè a. Maryaj. Matirite. Ou pa bezwen al lekòl pou gen matirite, pa vre? Se pa laj ki fè w gen matirite. Mari, aimez vos femmes. comme Christ a aimé l'église. Bondye p ap mande w pou bay sa w pa genyen. Ou gen amou nan ou. Bay lanmou, mesye. Bay medam yo lanmou. Yo bouke, yo fatige, ba yo lanmou. Lannuit kou lajounen, ba yo lanmou. Apot Pòl menm di konsa, bon, apot Pòl tèlman foure bouch nan koze moun yo, on vye seliba, apot Pòl di konsa, mesye, dezi madanm nan se pou gason. Dezi gason an se pou madanm nan. Medam yo pa gen dwa fatige pou yo satisfè mari yo. Wi, ou pa dwe fatige. Ah cheri, talè, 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 talè. Ok, ou mèt ban m 5 minit, aprè sa m ap. Oubyen w santi w lespri w pa sou sa, enben, je suis à toi, prends-moi comme tu veux. Wi, se pou li w ye, ou pa pou yon lòt. Donk, amou sa, se li ki pote w nan yon refleksyon vè yon moun. W ap gade lanati, w ap gade bèl fi, w ap gade, w ap kontanple. Adan kòmanse kontanple, Adan bay tout zannimo, tout kabrit, tout betay non. Li pa wè sa k sanble avè l. Epi Adan tonbe nan refleksyon. Refleksyon, Adan nan yon pwofond refleksyon, l ap reflechi, epi Letènèl, woup, jete yon somèy sou Adan, l pran yon kòt. Pou ou li ye, li pa pou lòt moun. Ou ann jwa avè l, e tout pati yo se pou li, lavi, le gou, lodora e le touche. Manyen yo, konte les bienfaits de Dieu. Se pa sèlman nan legliz la pou konte les bienfaits de Dieu. Sa w di frè Guilbault? Ah wi, konte les bienfaits de Dieu, epi tu verras en adorant combien le nombre en est grand. Ok, donk enspirasyon yo pa dwe janm bouke. Ou soti, ou konnen fi, menm yon ti flè ou kase bò lari a, ou pote pou fi a, lè w vini, ou mete w byen serye, ou fè je chèch, cheri, amour. Waw cheri je t'aime Li kontan poukisa paske l wè pandan w te bò lari a ou t ap panse avè l li santi w te li te okipe lespri w rich yo se bagay ki ekstraòdinè paske yo bay lavi fanm pa viv san lapawòl menm jan fanm pa viv san lajan a wi non enspirasyon yo yo dwe fè. Menm si jèn yo, pwoblèm yo, konfli yo, eprèv yo ki anndan mo jèn nan ta vin anfas nou, pou nou simonte yo ansanm. Sonje kounye a, nou gen yon angajman. Angajman nou an, fè manje, ou mèt mope kay la, ou mèt pase swap, sa p ap deranje w. Ou konprann? Okontrè, l ap fè w, l ap santi ke w ap ede l. Nou se oksilyè. Dam nan se oksilyè mari a. Er la tou, yo di er la, li On lòt refleksyon oubyen yon lòt definisyon pou medam yo, li sinifi respè. Madanm, respekte mari w, valorize mari w, renmen l, fè fyète mari w. Gason renmen lè madanm li leve tèt li devan lòt moun, li fyè, li santi li s on ewo. Enben menm jan tou, Medam yo bezwen santi yo son heroine. Ou la wi wap veye wap gade ou konprann sa se enspirasyon. Se jèn jan nou ye. Dye se pi gwo jèn jan ki egziste. Lè l wè ti jèn jan li yo anba a k ap fè koze, Letènèl kontan. Al fè koze. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Ayayay Bondye kontan lè l wè ti jèn jan yo anba a k ap pèfòme. Donk tout mesye ki la yo pèfòme jan pastè a t ap di a. Donk nou pratikman alelouya nou pratikman prale vè dènyè liy dwat la e nou konnen si nou ka chita byen chèlbè konsa se gras avèk New Hope Ministry. Alò nan lè sa n ap gen onè pou nou resevwa e reprezantan New Hope Ministry, n ap resevwa prezidant la. E se sa k fè m ap mande tout moun ki sou lakou a, tout moun ale, akselerasyon, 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 akselerasyon. Avèk anpil onè n ap resevwa prezidant la. Mèsi, mèsi, mèsi sèvitè. Bondye beni nou. Amen. Ah, ti kalanmen sa. Bondye beni nou. Amèn. An nou di glwa. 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 Glwa a Jezi sèl. Glwa a Jezi sèl. Glwa a Jezi sèl. Èske nou kontan la? Amèn. Jan medam yo bèl mezanmi. Kòman, y ap dòmi nan otèl la aswè a? Non, non, yo pa di w anyen. Ok, non nou se Sè Maud. E nou konnen se prezidant òganizasyon an, men nou gen plizyè misyonè avèk nou. Ou se Bondye, se ou menm ki reye. Se ou menm ki wa mwen. Ou gen kontwòl lavi m. W ap toujou la, ou se Bondye. Mwen di w mèsi paske w se Bondye. Ou se Alfa, ou se Omega. Ou se Doktè, ou se Wa dè wa. Ou se Jewova Nisi, ou se Jewova Jire. Ou se Yawe k ap.